Mesye entènèt yo, kòman nou ye? Alò, m gon bon bout tan m ap swiv yon videyo k ap fè aktyalite sou entènèt la. Yon sitwayen, alò m pa konnen si se aprè yon eksperyans ke l fin fè, e plede ap pale fi mal. Bon, alò m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè l, men sof ke m t ap renmen konn sa k te rive l, petèt avèk yon fi. Pwoblèm mwen, se avèk nou m genyen l. Paske malgre nou gen yon manman, malgre nou gen yon sè, malgre nou gen madanm, nou antre lan menm lojik a sitwayen ap pale fi mal, ap apiye l lan sa l ap fè a. Mesye, kite m di nou, ou wè fi, se menm jan a lajan ke l ye, si n pa t konn sa. Plis fwa w ba l enpòtans, se plis fwa l pot chanjman nan lavi nou. Plis fwa, fi se menm jan a lajan ke l ye. Plis fwa w ba l enpòtans, se plis li pot chanjman nan lavi nou. Mesye, respekte fi. Alò se sa m te vin di nou, respekte fi.